Ou konnen m pa maltrete zanmi m nan vre. De ki zanmi ou vle ba li menm? De ki zanmi ou vle ba li menm? Patnè, m t ap moute anlè a dènyeman. Patnè ak Jude la. Ah! Men, misye di m w ap fè l pase yon pakèt mizè, menn. Ah! An de mesye sa w vin pale m la? Wi, men sa k gen, e pa mari w li ye, e pa. Mari m? Ke l pase l mari m nan. Bon 2 semèn m pa gen yon moun li mari m. Oh, jan nèg sa di m konsa l gen yon pakèt tan ansanm avè w, bagay sa yo, epi ou fè yon bagay ke l pa apresye, yon pakèt bagay. Ay, ou te rankontre moun nan jodi, demen ou ka wè, w a di w gen nenpòt 1 an, ou konprann? M konprann, men. Bon, ba w nan ki volim lanmou l lan ye pou mwen menm. Bon, jan misye ap eksplike m nan, m p ap ba w manti, li renmen w anpil. Li di w li renmen m anpil? Wi. Ok. Kòm e sa w te wè a, e li w ap konprann. Men li pa eksplike w sa l te fè m? Li pa di m li fè w anyen. Eksplike m non, sa k pase menm? Ok, mwen ak ex mwen nou te 5 an, m ta pral gen 6 an. Men gen yon bagay mwen vin fè misye. Bon m tèlman wè sa m fè l lan raz e m koupab tou. M tèlman santi m tris a sa m fin fè l la. San l pa mande m kite m jis fè chemen m. Men, se pa pou otan m pa toujou renmen l, sa pa vle di m pa toujou renmen l. Kounya m vin kwaze a misye, ok. Mwen, li ap pale avè m. Bon, m dakò. Reponn m reponn misye a. E pa pou di w, e pa pou di w bliye m gentan bliye ex mwen non. Se jis pou m wè si ma retire l nan tèt mwen. Ou konprann? Mwen byen wi, e ou menm sak pase menm mwen pat vin lekòl jodi a. M anfòm wi, m pat vin lekòl m te gen yon ti pwoblèm. An palan, ki pwofesè ki te vini? Ah jodi a pat gen pwofesè non, ou konnen elèv yo te chita nan klas ap griyen dan, ou konnen mwen m pa renmen griyen dan, m te kouche m tap dòmi. Se sa w pap sèlman dòmi. Pa okipe timoun ou tande, tap pale w de bagay pwogram. Ah m pap okipe medam sa yo non pitit, ou konnen mwen menm tèt mwen byen plase sou zepòl mwen menm ke ou konnen m pa lave yo, sa pa ka enpeche yo gate bous la, konnen mwen m son moun e sou lekòl mwen m fokis, malgre m gen ti stil limena sa pa fò li pa fòseman m son moun pwogram pou sa. Poutèt m di misye konsa, ex mwen, m di a tout m kite avè l, m toujou ap panse avè l, oh oh. Misye rete konsa, li ban m yon premye kalòt. Aprè ankò, etan m kanpe m ap gade l, li retounen l ban m yon dezyèm. Bon m pa respekte blòdè a. M di m sezi bagay sa. Bon misye, e pa yon moun m ap retounen pale avè l ditou ditou. M pa fache sou sa. Premye fwa gason leve men nan figi m konsa. Men si se nan kondisyon sa, ou gen rezon. M pral jwenn a misye pou m konn kijan bagay la ye plis. Men m ta plis renmen kwaze w ankò pou m kwaze misye epi jis pou m ka konn kiyès ki gen rezon, kiyès ki gen tò. Mesye, depi misye manke fè men kase pye tòg la men, pandan se tan misye antò men, misye ap yon pakèt bagay. M pa janm panse si misye te yon nèg konsa non mesye. Sa fè m pap janm baze a misye ankò non. Misye yon fòkè monchè. Misye al leve men sou tifi a, pandan se tan tifi a menm. Tifi a pa menm fè l yon bagay ki depase. Paske si moun nan di li toujou renmen ex li, sa se yon pwoblèm mesye. Bonswa medam. Bonswa. Nou anfòm? Wi. Ta sanble m deranje nou? Non. Ok, lesansyèl la, le fè ke m ap pase la epi m wè n ap pale, sa n ap pale a, gen dwa pa t enterese m, men m te vle pote konsèy mwen avè nou, epi kounye a la m te jis di ban m rive kote nou, m te tande n ap pale de yon afè pwogram. E m panse nan moman an tou, afè pwogram pa ta dwe enterese nou paske nou nan peryòd egzamen, konprann, gen ankò timoun tou. Wi, anfèt, nou t ap pale de pwogram nan vre, men se pa nou menm ki prale non, se de zanmi nou nou genyen Kilè ap plede pran tèt nou k ap di nou lekòl pa itil nou anyen, so pwogram nan gen feeling, so pwogram nan se yon bagay ki enteresan, fòk nou ale, ap gon pwogram rèd rèd. An pasan tou sa l t ap di nou, men nou pa twò enterese a pwogram paske lekòl li ye, mwen m fokis sou lekòl mwen paske sa e rèv mwen, m ta vle reyisi. M vrèman tande sa w di a epi m konprann ou tou. E sa m te vle di w tou, epi m panse tou se sèl mwayen yon moun kèlkeswa jèn nan, se sèl mwayen ou ka reyisi nan lavi a se al lekòl, se al lekòl pou aprann. Epi tou se pi gwo kado yon paran ka fè yon pitit fi oubyen yon pitit gason kado kèlkeswa se ti moso lekòl la epi anyen ankò. Moun k ap ba n konsèy lan kapab se rayi l rayi nou. Mwen menm sèl sa m te ka di nou kontinye ap lekòl nou kenbe etid nou konsa n ap rive, n ap reyisi nan lavi a kanmenm. M te kontan wè nou. À la prochaine. Dakò. Yo, sa w fè a w pa t sipoze fè l non papa. Sa ye la mesye? A poze papa men. Pandan se tan men m konnen. Yo papa, m pa pale avè w serye. Kisa w pral di m? M panse. Yo, tande mafya, met cheve a plat boy. Bagay serye men. Yèswa m twouve l nan kwafè. Plat bòl wè. Plat bòl tòg, plat bòl. Ap travay misye mesye. Plat bòl papa. Yo. Ba men ak tout sa frè, m pa apresye sa w fè a menn. Yo, ou janm di sa m fè, sa m fè tòg. Ban m di sa m fè, w pa avè m tòg. Avan yè menn, m rankontre demwazèl la menn. Kounya, pandan m kanpe yon kote, m rele l. Lè m rele l, li vin jwenn mwen trè saj. Kounya m ap di l, a, ou konnen, sa w fè zanmi m nan, m pa apresye l bagay sa yo, ou met zanmi m nan nan soufrans. Kounya e lè a l ap eksplike m bagay sa w fè l, m arive ba l kalòt menn. Oh, m pa apresye w nan sans sa non papa. Frè m, papa, se pa t zanmi m papa. Oh, m pa t ap pale avè w ankò papa. Ou di m pa apresye m ba manzè kalòt menn. Non monchè, kòman. Yo, yo pa fè m sa monchè menn. Yo èske w konnen yon bat bann gang nan bere mouda. Non, m dakò, m dakò. Ou pa konn nan bere. Men, si moun nan ap pale ansanm avè w menn, èske w pa t konnen li te gon moun deja? Ok, yon diskisyon. Koze ekspire menn. Kounya madanm mwen li ye menn. Ou pa konn depi fanm nan madanm mwen, madanm ou menn. Se lòt game li ye menn. Pandan se tan ou ban m manti. Lè w di m ou gen nenpòt 5, 6 zan avèk demwazèl la, poutan e manti. Demwazèl la di m ou poko menm gen yon bon 2 semèn ansanm avè l. Bon m pale avè w tòg, ou konnen nou menm tòg. Nan 2 semèn, yon relasyon avèk fi a nan 2 semèn, kòmsi te gen 20 an avè l. Met sa nan kran ou tòg. An n ap fè sakrifis pou ou tande m al montre w. M ap bay manje, m ap bay bwè. Li te renmen avèk yon vye tòg. Ou pa wè avè lè n kwaze nèg la. Men gwosè la nèg la tankou yon nèg ki nan bann chanprèl menn. Bon m manke kase tèt nèg la monchè. Yo, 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 m ap chet menn. Yo, yon nèg konsa, m pa ka met nèg anfas mwen non menn. Si m te bon pou ou, m ta fè l menn. Ki bagay ex mwen manke m sa menn. Ok. M dakò wi, m dakò nan lojik ou a. Ou konnen moun pa sipoze bat fanm. Ou konn bagay sa? Yo, m konn sa menn. Men monchè, yo. Gon bagay tou ki fèt, ou wè m te gen dwa fin kase tèt tòg la, m regrèt apre sa. Ou konn nan ki kondisyon m ta pral regrèt menn? Pandan se tan demwazèl la ap di m se li ki fè misye. Se pa misye ki fè l. Èske w konprann? Si se manzè ki fè kaka l menn, shit. Misye te gen dwa bouke kite l, men se li menm ki fè aksyon an, li menm ankò sot sou misye menm. Yeah, anben, e la m prale avè w la wi frè, tande. Ou fè nèg la yon bagay ou santi wont ou kite nèg la. Mwen menm mwen ranmase w mwen pran w. Yo e tòg mwen ye m pa t renmen al nan makèt. Tout lasent jounen makèt, makèt, pote pòm, pote rezen, pote frèz. Lè fi sa tou menn, lè fi sa tou. Fò m wè w fè yon bèl jès la menn. Aprè, apa li te kalòt sa menn, manzè di l ap sipriye w pou koupe cheve w menn, ou pa t janm vle menn. Kòm kounya m wè w koupe cheve a, l enpòtan. Yo! Monchè, sa k enpòtan plis menn, cheve w koupe a menn. Aprè sa frè, demwazèl la di konsa si w pa vin kote l Ou mande l padon pou tout sa w fè l yo, baz. Li p ap janm pale avè w ankò. Kisa? Mande, yo, mande manzè padon. Yo, ban m montre w bagay frè. Pa paske m vin tèt kale kounya w panse m pa tòg non. M still toujou tògi, man. Enben non, sa pa. Yo, m pa ka, kòman m bay mande fanm padon, man? M bay mande manzè padon, man. Sa manzè te ye, man? Ok, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Èske w pa toujou renmen manzè? M renmen manzè, se vre, man, men yo, m pa ka mande manzè padon, man, non tòg mwen ye, man. Enben bon, si l di l p ap pale avè w. Kòman li p ap pale avè m non, man? Yo, w ap bay mouton mafya. Nenpòt kote m kwaze manzè, li pa ka pa pale avè m. M ap tape l pi rèd mwen menm. A la m p ap kanpe avè w non. A ou pa bezwen kanpe papa. M p ap kanpe avè w non. M pa t fè lach papa. Se pa lach monchè. Yo tok pa nan bagay sa non papa. Ou te depi ou te gentan renmen avè m, renmen avè m nèt. Non monchè. Kite w lè m vle. Pa gen sa monchè. Prensip vi an. Non e pa konsa. Wè daprè atik tòg la, atik 22, tòg yo fè konnen depi ou te renmen avè m, ou renmen avè m nèt. Ou ban m goute yon grenn bagay, m ap goute ale nèt. Lè m pa vle goute ankò fòk mwen vle m ap bay vag. Ok frè m. Met sa nan tèt ou. Yo pa tòg non papa baz. Ya Jameson m ap kite w la baz. M pa pale m pa kontinye pale avè w ankò papa man. M pa kontinye pale avè w ankò papa man. Yo pa tòg papa man. Yo baz ou pa tòg Jameson gang. Wè baz. Pa tòg man. Wè olye w kite m la mwen menm m ap kite w. Ah yo pa non baz la man. Yo ah yo fè m wont papa man. Yo yo fè m wont papa man. Ya yo ou pa tòg papa. M ap mete w deyò nan relijyon tòg la frè. M ap mete w deyò nan relijyon tòg la ou pa tòg baz. Ou pa ka tòg man. Ou pa chèf figi fanm man. Ou pa w ras man. On tòg mwen ye men, m pa janm pa tòg men. M ta prefere pann tèt mwen ye men pou m pa tòg, achte figi fanm, menm pou jwèt. Never! Wè Jameson misye pa tòg man, misye son bouli fagèt man. Yeah, Jameson bouli fagèt. Sa misye son bouli fagèt misye, misye pa ka tòg papa.